Kòman nou ye? Bon, byenvini sou chanèl mwen an ki se RCJ. Bon, se yon plezi pou ke mwen ansanm avèk nou, pou ke mwen kapab pataje dè zide ansanm avèk nou. Bon, non pa mwen se Jean Rodney Celestin. E nou santi ke se yon gran privilèj ke nou genyen pou ke nou kapab, sa vle di, pale ansanm avè w. Bon, avan tou, n ap mande w pou ke w kapab, sa vle di, abòne sou chanèl lan. E pa bliye pou aktive klòch notifikasyon an pou ke w pa pèdi okenn videyo ke nou genyen pou ke nou kapab pataje sou chanèl sa a. Dakò? Bon, jodi a nou vin pale de yon sijè ki vrèman enpòtan. Vwaye? Ki se onètete. Bon, nou konnen nan sosyete pa nou an de nos jours, bon, m ta ka di dans le monde, vwaye? Ou pa jwenn, sa vle di, anpil moun ki onèt. Konprann? Ou pa jwenn, sa vle di, kalite sa, li lakay anpil moun. Ou jwenn ni kalite sa lakay peu de gens, konprann? Ou jwenn kalite sa lakay. E dèfwa, menm moun ou pa ta panse ki onèt tou, dèfwa se des gens honnêtes ke yo ye. Dèfwa moun ou panse ki te kapab serye, ki te kapab onèt lan, dèfwa se li menm ki pi pa onèt, ki pi pa serye. Dèfwa. Dèfwa ou konn wè moun nan li kostime li avèk gwo vès sou li, gwo kòl nan kou l, prèske pou trangle li, ou konprann. Bon, ou di moun sa, a, moun sa son moun ke m ka fè konfyans wi. Moun sa son moun ki onèt li ye. Men, depi ke ou pa konn moun, pa monte sou li. Epi dèfwa ou gen dwa wè yon moun nan lari a, ou konprann, nenpòt jan bagay, epi moun nan se yon moun ki onèt ke li ye. Se sa k fè ke lè ou pa konn moun, pa monte sou moun. Men, nan sosyete pa nou an, sosyete ke n ap viv de nos jours, nou wè anpil, gen anpil moun pa onèt. Anpil moun pa onèt. Ou pa twouve onètete lakay anpil moun. E sa fè ke tankou, sitou nan peyi nou, konprann, li gen de enstitisyon, de moun ki onèt pa kapab, sa vle di travay ladan yo. Tande m? Paske si w pa vle fè dis, si w pa vle fè dat, si w pa vle fè yon seri de bagay, konprann, li gen de kote ou pap ka, sa vle di travay. Yon moun ki onèt, li gen de kote li pa kapab ye. Konprann? Paske yon moun ki onèt, se yon moun ki onèt nan tout entegralite l. Yon moun ki onèt avèk 100 pou 100, wi. Konprann? Se pa yon moun ki onèt avèk yon ti kras pou san, ou konprann? Se yon moun ki onèt, sa vle di nan fason ke l ap aji, ou konprann? Mòd, sa vle di, daji moun nan. Se fason moun nan onèt nan fason ke l ap aji. Yon moun ki onèt, se pa yon moun, sa vle di, k ap vle pou l fè yon bagay pou l deranje konsyans li. Paske moun nan, moun onèt lan, li pa vle fè anyen demen si Dye ve pou konsyans li ap repwoche l, pou konsyans li ap di l konsa ke, a, tèl bagay ou fè, tèl bagay ou fè, ou konprann, li pa bon non. Moun ki onèt lan, ban m di w osi, yon moun ki onèt, li p ap chèche fè pyès moun plezi osi. Depi moun nan se yon moun ki onèt li ye, li p ap chèche fè yon moun ki ta vle fè l fè yon bagay wrong plezi. Dakò? Paske li onèt. Se sa k fè ke dèfwa nou toujou wè, sa vle di de moun ki onèt nan sosyete an, dèfwa moun ki onèt tout bon an vrèman, ki pa vle fouye kò l nan yon seri de bagay la, dèfwa nou konn wè moun sa yo, yo gen de gwo ènmi. Nou konn wè yo genyen de gwo ènmi. Dèfwa nou konn wè yon moun ki pa onèt, ou konprann, li toujou gen zanmi paske l ap fouye men l nan nenpòt bagay, ou konprann, li ka fè nenpòt choz, ou konprann. Moun sa w ap toujou wè dèfwa li gen yon pakèt zanmi, ou konprann, men pa de bon zanmi non, ou konprann. Men yon moun ki onèt, yo ka rayi w paske ou onèt. Pito yo rayi w paske ou onèt olye yo renmen w paske ou pa onèt. Non. Pito yo rayi w poutèt onètete w, poutèt seryezite w, olye yo renmen w paske ou pa onèt. Ou tande m? Yon moun ki onèt, m te ka di, si ke ou bay moun sa a 100 dola pou l achte yon bagay pou ou ke ou konnen ki te vann 100 dola, wè, men, Lè moun nan rive li jwenn bagay sa se 50 dola ke bagay la vann. Moun ki onèt tout bon an, li pap kenbe rès 50 dola a. Lap tounen w 50 dola a paske li toujou ap fè pridan, ou konprann, pou ke li pa rantre nan yon konfli avèk konsyans li, pou ke li pa rantre nan yon gè, ou konprann, total avèk konsyans li. Yon moun ki onèt, m te ka di, se yon moun ki vrèman pridan. Li pridan, menm jan Bib la di nou, se pou nou pridan tankou sèpan. Konprann? Se pou nou pridan tankou sèpan. Enben, yon moun ki onèt, se yon moun, sa vle di ki pridan ke li ye. Moun sa pap janm al fouye men l nan nenpòt bagay, konprann, pou l fè, a vle di X, pou l fè Y plezi. Men moun sa li toujou vle pou ke li viv dan lapè. Konprann? Menm si ke li pa ka manje, l ap rete onèt. Menm si ke li pa ka bwè, yon moun ki onèt tout bon an, l ap rete onèt. Men ou menm, bon, nan ki nivo dirèkteman ke ou onèt? Yon moun ki onèt, si l ap mache nan lari, epi nòmalman, li gon moun devan l k ap mache osi, epi li wè swa bous moun nan li sot tonbe oubyen li wè yon lajan sot tonbe nan pòch moun nan, moun ki onèt la, li p ap pran kòb sa a paske se pa pou li li ye. Waye? Se pa pou li ke kòb sa ye, se pa pou li ke bous sa ye. Waye? Paske li pa dakò antre nan yon konfli avèk konsyans li. Se sa k fè ke yo di nou ke konsyans nou se sèl jij nou. Konprann? Si konsyans ou li pa ka jije w, konnen ou pa yon moun ki onèt. Si ke konsyans ou a pa reveye, avan ke w al manyen tèl bagay pou konsyans ou li di w, ah, sa a, ou pa ta dwe manyen l non. Se ke ou pa yon moun, sa vle di, ki onèt. Mwen menm, sensèman, m kite konsyans mwen, se sèl jij mwen, se konsyans mwen ki pou jije m. Konprann? E m pa vle konsyans mwen, wè sa m di w la, m fon bagay, epi pou konsyans mwen l ap kale m, demen si Dye ve. Konprann? Mwen pa renmen sa ditou, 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 ditou. Di m dirèkteman ou menm, nan ki nivo ke ou onèt? Nan ki nivo ke ou onèt? Èske si ke ou menm w al achte, konprann, nan yon famasi oubyen m pa konnen nan yon boutik kèlkonk, epi ou ta rive lakay ou, ou jwenn ke yo ba w monnen an plis, èske w ap pote l tounen? Di m non. Èske w ap pote l tounen nan boutik la oubyen nan famasi ke dirèkteman ou t al achte a? Èske ou onèt pou ke nòmalman ou pote l tounen? Di m dirèkteman, èske w ap fè sa? Si ke ou pa ka fè, konprann, sa, si ke nòmalman ou pa genyen ase de, avèk fòs, konprann, pou ke ou fè sa, se ke konsyans ou li pa reveye pou l di w, ah, pouvi ke mwen wè ke m ta achte bagay la epi yo ban mwen kòb la anplis. Si konsyans ou li pa ka di w, ah, kòb sa yo ba ou l anplis, se pa pou li ye non. Pote l tounen, ou konprann? Konnen ou lwen, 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 lwen pou ke ou te kapab onèt. Tande m? Ban m di w byen. Soyez honnête. Konprann? Soyez honnête. Kenenpòt jan sa ye, kenenpòt fason sa ye. Tande m? Soyez honnête. Nan Bib la, li gen plizyè kote, li gen plizyè, sa vle di, vèsè ki pale de onètete. Konprann? Espesyalman si ke ou al li nan liv Pwovèb lan, w ap wè kote ke yo pale de onètete. Tande m? Si ke ou pa t onèt, tande m, jodi an, aprann a pratike lonètete. Aprann a fè jan de abitid sa a, fè li antre anndan w, ou konprann? Si ke ou santi ke ou pa t onèt, se pou w chèche l, paske li pa yon move abitid. Se yon bon abitid ke li ye. Menm si ke ou ta wè yon moun ki pa onèt ap manje, menm jan yo di a pan, Piga w kite ke moun sa li enfliyanse w, ou menm ki onèt la. Rete avèk tout onètete w. Rete avèk tout entegrite w. E m ba w garanti, si w rete avèk onèt, tout onètete w, si w rete avèk tout entegrite w, M ba w garanti, ou genyen, sa vle di pou w wè de gran choz nan vi w. Ou gen pou w reyalize, sa vle di de gran bagay nan vi w. Ou tande sa m di w la? Ou gen pou w jwi de gran privilèj nan vi w. E lè w ap jwi privilèj sa yo, w ap jwi yo avèk lapè nan tèt. Ou pap jwi yo avèk kè sote. Tande m. Soyez honnête. Dakò? Love you guys.